Ma chérie, kòman w ye? Kòman w ye? Kòman aktivite w ye? W anfòm? Di m non, m pa janm tande w, m pa janm tande w. Kisa k ap regle menm? Sa k ap regle menm nan moman yo? Paske ou te di w t ap rele mwen, m wè w pa rele m. Di m non, kisa w fè pou jounen an menm? Kisa w fè? Kòman lòt moun yo ye? Tout moun anfòm? Ou te di w pa rele, ou t ap rele mwen, epi m wè w pa rele m. Se poutèt sa ki fè mwen vin la a wi. Se poutèt sa ki fè mwen vin la paske ou te di w t ap rele m, epi m vini m wè w pa rele m. M wè w pa rele m. Se sa ki fè mwen vin kote w la pou m pale ansanm avèk ou, pou m fè ti pale ansanm avèk ou. Apre sa, tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm? Kòman pitit ou ye? Kòman tout moun ye? Tout moun anfòm nèt? An palan de sa, di m non, èske w te regle bagay la pou moun nan? Moun nan di m pou m di w sa pou li wi, èske w te regle bagay la pou li paske li pa janm al mande pou l konnen si bagay la te fèt pou li. Paske li di m li pa janm al mande, se mande pou m mande w anvan l ale. E mande pou m mande w anvan l ale paske l te gentan voye w. Yo men, ou pa konn jwe jwèt sa menm? Ou pa konn jwe jwèt sa? Mwen, ou mèt wè m ap mache nan lari, jwèt sa toujou nan men mwen. Jwèt sa toujou nan men m paske m pa ka kite l menm. Ou wè menm lekòl m prale. Ou konprann? Menm lekòl m prale, m toujou gen jwèt sa nan men m. M toujou gen jwèt sa nan men m. Jwèt sa frè m, si w pa ka jwe l, bon gade dat ki nan men w la, ou poko janm ka jwe jwèt la. Ou poko janm ka jwe l. Bon, jwèt la nan men w, se pou jwe jwèt la wi. Mwen, mèt wè m pral lekòl, m toujou kenbe l nan men m pou m ap jwe l nan lari a, pou m ap jwe l. Bon ou menm gade l nan men w, menm jwe w pa vle jwe l. Menm jwe w pa vle jwe l. E mwen menm depi w wè l nan men m, mwen se pa m fè l konte. Se pa m fè l konte mwen menm. Mwen m jwe l nan lari a. M jwe jwèt la. Konprann? Jwèt sa a, lè w tande ou tanmen kouri machin yo devan w epi w ap double yo, w ap double yo nèg. Anfen wi nèg. Yo, jwèt la bon anpil wi. Jwèt sa a bon anpil wi. Lè manman m achte jwèt sa a pou mwen, m te fin di m pa t bezwen l. Ah mwen anfòm pitit mwen anfòm gras a Dye mwen anfòm e ou menm dim non kòman ou ye kòman aktivite w ye ou anfòm monchè m te ale m te al regle bagay la pou li wi m te regle bagay la pou li bon okontrè moun nan te gentan ekri m li dim epa Jislèn pa janm pase epa l pa janm pase pou l ale wè si tout bagay te anfòm men m te regle bagay yo pou li lontan sa. Depi menm jou l te ban mwen l nan, apre 2 jou m te pase m te regle l pou li. M te regle l pou li. Se rezilta a pou l al pran. Rezilta pou l al pran. Apre sa, tout moun anfòm. Tout moun anfòm wi. Apre sa, di m non. Kòman aktivite w ye cheri? Tout moun anfòm? Mesye, vrèman vre, m pa t janm rele w vre men se pa fòt mwen non. M te ka rele w wi, akoz ou konnen telefòn nan prèske se atò ki ye lè pou m ap chache nimewo m pa ka jwenn yo. M pa ka jwenn nimewo. Se te a bouton m te ka jwenn nimewo a pi fasil. Bon, telefòn sa tèlman yo pa gen bouton, se pase pou ap pase men w. Kodyab, kote m ka jwenn bout nimewo yo, m pa ka jwenn yo. Pa ekipe l, pa ekipe l, e pa sa l genyen, e pa sa l genyen. Bon li konn fache konsa epi li dwe m, li pa vle voye lajan an ban mwen. Li konn fache konsa epi li dwe m, li pa vle voye lajan an ban mwen. E pou l voye l ban mwen, e pou l voye l ban mwen, bon mwen menm, m ap leve pye m m pral lakay li. M ap leve pye m m pral lakay li pou m wè mwen menm si l p ap peye m lajan sa a, si l p ap peye m lajan sa a. Bon, li dwe epi ankò l ap pran pòz li èdmi avèk moun. M te kwè se lè w fin peye, ou ka èdmi ansanm avèk moun, kounye a moun nan p ap jwenn aksè pou l pale ansanm avè w. Mwen m ap toujou jwenn aksè pou m pale avè l paske l dwe m, paske l dwe m. Ou wè, se menm manman, menm papa nou ye. Men mwen menm m pa kache pa di w, manzè gon move defo lakay li. Li gon move defo lakay li. Malgre nou te di sa e jwèt li te ye. Bon li wè m te nan prank la. Li wè m te nan prank la epi l tap di epi l toujou kenbe menm stil fache li. Li kenbe menm stil fache la, men kite l kenbe menm stil fache l, kite mele w. Kite mele w. Pa achte vizay li ankò kote moun pral vann li. Kote moun pral vann li, li pran pòz fache l pou l ret nan li menm. Pou l rete nan li menm ki mele w. Ah monchè m ka jwe jwèt la monchè, m ka jwe jwèt la wi. Ou konnen, m pa t ko konnen, m t ap etidye anvan pou m wè kòman pou m jwe li. Men m ka jwe jwèt la wi menn. Depi lè w ban mwen l nan, ou wè m poko ouvè. Se paske m ap gade pou m wè kote l fèmen, kote l ouvè, kote l pran vitès, kote l pran tout kot bagay nèt, kote w vire l wi menn. Ou konprann? Ou konn bagay la anvan ou derape yon machin, ou poko janm moute. Se annik kanpe pou kanpe machin nan epi pou ap etidye machin nan pou wè ki jan de machin machin nan ye wi, pou ap swiv machin nan wi. Lè w fin derape yon machin, ou pa menm derape w derape l ou pa kouri al avè l non. Fò w kanpe machin nan pou lwil antre nan motè a menm, pou lwil antre nan motè a pou l byen mache. Apre sa lè w derape machin sa papa, ou pa kanpe nan wout wi menn, ou pa kanpe nan wout wi papa. A di mwen, e pa fek chofè m ye non papa, e pa fek chofè m ye non. Se yon bagay m konnen m ap di w la wi papa. Alò m pa konn si w pran sa pou bon men se yon bagay m konnen m ap di w la frè m. Yon bagay m konnen m ap di w la. Sa m di w la la se verite frè m. E verite. Oh, makomè, di m non, kòman ou ye makomè? Di m non, kòman aktivite w ye, ou anfòm? Mezanmi, makomè, fò se la pou m ta jwenn ou nan estidyo la vre pou m ta jwenn ou. Fò se nan estidyo la pou m ta jwenn ou vre. Mwen m panse ou ta pral lakay mwen pou te pale ansanm avè m, ou pa janm ale. Se sèl mwen k pou vin lakay ou. Sèl mwen k pou vin lakay ou. Mezanmi, apre sa di m non, kòman ou ye, kòman aktivite a ye? Ou anfòm? Mezanmi, se ide m ki di m pase la, m gen dwa byen wè w la wi, epi ou wè m pase vrèman, ou wè m pase vrèman, ou wè m wè w la. Apre sa di m non, tout bagay anfòm, tout bagay anfòm, kòman aktivite w ye, kòman travay ou ye. Alò m pa bezwen di travay ou paske ou deja chita nan travay ou deja, ou deja chita nan travay ou. Apre de sa, ou te pale ansanm avèk sista pou mwen, ou te pale ansanm avè l pou mwen, di l konsa pou l voye bagay la pou mwen paske m ap gen bezwen l nan moman yo tande, m ap gen bezwen l nan moman yo paske lè m rele l, m wè l pa pran apèl la, m wè l pa pran. Oh, li bon, li bon, li bon, li bon. Ebyen, pa gen pwoblèm. M ap di l sa, m ap di l ou te ale. M ap di l ou te ale, ou te fè bagay yo pou li. E panse l panse ou potko ale ki fè li pa janm al mande. E panse l panse ou pa t ko janm ale ki fè li pa t janm al mande. Bon, antouka, pa gen pwoblèm. Li te di pou m te di w sa, pou m te konnen, pou l te konnen èske ou te fè sa pou li. Ebyen, m ap di misye sa, m ap di li te fè, ou te fè bagay yo pou li, pou l ale pran rezilta. Se rezilta sèlman li gen pou l al pran. E rezilta sèlman li gen pou l al pran, ebyen, pa gen pwoblèm. M ap di l sa epi li menm, l a ale. L a va ale pou l al gade pou l wè ki rezilta ki pase pou li. Ki rezilta ki pase pou li. Paske li te gentan di se ou l t ap tann, li wè ou pa t janm rele m tou, ou pa t janm rele li, se pou sa. Epi mwen m te byen bezwen w tou, m di kite m pase kote w, epi nou menm n a pale. Paske ou konnen depi lontan nou pa fè ti dyalòg non. Jodi a nou fè ti dyalòg non, jodi a l bon wi. Mwen anfòm pitit, mwen anfòm, di m non, e ou menm kòman w ye, kòman aktivite a ye, anfòm? Mwen pitit, mwen m pa pale ansanm avèk sè w la non, mwen pa pale ansanm avèk li non. Depi lè ou te wè m te rele l nan telefòn, m t ap fè jwèt ansanm avè l, m te di l konsa, m te fè prank la, men se ou ki te fè m fè prank la ansanm avèk li a, li pran l pou tout bon, li pa janm pale ansanm avè m non, li pa janm pale ansanm avè m. Li te konn rele m nan telefòn, se wè m wè pwofil telefòn mwen an blanch wi, se wè m wè nimewo pwofil li blanch, paske li bloke m sou telefòn, li bloke m sou tout bagay. Ebyen, mwen m pa janm pale ansanm avè l ankò tou non. Depi lè a tou m pa janm pale ansanm avè l. Mwen m panse l t ap rele m nan telefòn pou nou te pale, li pa janm rele m. Depi lè a tou m fè fil li, m pa janm rele l nan telefòn tou non. Paske ou pa ka ap achte vizay moun. Pa gen achte figi moun kounye a non. Kounye a kote w pral vann vizaj moun kounye a nan mache? Nan mache yo p ap achte yo non. Yo p ap achte yo nan mache. E poutèt sa, m bay manzè vag li papa. M bay manzè vag.